Lè m gade, yonn wi m te ban vye kraze m wè l vin lakay la, l vin plase. Ti John, Ti John, lage kamera a! Adye frè m nan. Kote w pral prese konsa? Sa w ye la menm? Chè la, mawon m ap mawon frè m. Kòman mawon an afè menm? Piton m te an afè frè m, sa plis ke an afè. Sa w gen la? Jodi a konbyen? Ou kwè jodi a pa 3 fevriye? Jodi a 3 fevriye? Depi pou tout frè m telefòn mwen pa ka ret anpè. Sa genyen? M fèmen telefòn nan pou moun pa anmède m. Mande m kilè m te tout enpòtans sa vye mwen menm. Sa k di yo yo renmen m, y ap vin plase avè m. Sa k di yo vle fè vi avè m frè m. Fanm mwen? Fanm! Oh, apa w di se fanm ou konnen m nan masisi? Fò m mande w monchè, sa k pase? Kounye a la frè m, m fèmen telefòn nan, m voye vye telefòn nan kote. E pandan m kouche anlè a sou yon vye nap, ap fè yon ti kabicha. Konnen vye bagay jaden nèg. Kounye a la m tande yon moto deyò se klik klik. M konnen m pa t annafè a moun bòy. Fon kou de anba, lè m gade, yonn wi m te ban vye kraze m wè l vin lakay la, l vin plase. Kounye a la mwen menm ki son entèlijan m tou fout kò m pa dèyè. Kote w pral la? Ah, pa mande m kote m pral la ankò bòy. Kay la m ap kite frè m. W ap kite kay la poutèt yo? Bon, yo vle mwen. Mwen nèg tankou m e polis m rele pou yo.